Mwen se Fred Monteil Axeus. Mwen se etidyan an agwonomi, nivo katriyèm ane. Mwen pran tou fòmasyon ansanm avèk yon rezo ki rele CLE, ki siyifi Sant Ayisyen de Lidèchip e de Lekselans. Nou ka di nan zòn sa gen anpil asosyasyon jèn. E nan pakèt asosyasyon jèn sa yo, gen asosyasyon mwen entegre ladan l e ke m fè eksperyans ansanm avè yo. Mwen ansenye nan lekòl Nouvelles Orangers epi PRODEV te vle ede kèk jèn. Donk, PRODEV se yon òganizasyon ann Ayiti ki envesti sitou nan edikasyon. Non sèlman yo wè edikasyon an, men yo te pran kèk gwoup jèn, gwoup jèn sa yo te pran, yo te mande yo kisa yo vle. E jèn sa yo te di, bon, si nou te jwenn fè yon ti jaden, nou ta fè jaden. Vi ke m te pran fòmasyon nan CLE, m ta vle vizite lòt zòn pou m wè kòman y ap evolye. Sa se Resous JPG, Asosyasyon Jèn Pwogresis de Geran. Pwojè sa a li vini apati de yon ide pou nou kapab rebwaze Leyogàn. Men rebwazman an tèlman pral koute nou kòb, e mwayen nou pral itilize yo ap tèlman yon ti jan difisil, ebyen nou te vin rankontre avèk yon òganizasyon ki ofri nou pou l ede nou nan rebwazman an, men l ap pase pa kilti marechè yo avèk nou, e aprè pou n kapab jwenn mwayen pou n al tonbe nan pyebwa yo. Lè vis prezidan JPG a te vin a ide a, epi se konsa nou te tonbe chèche grenn mango tout kote moun fin manje mango. Tout kote moun fin manje mango, nou tonbe chèche grenn mango. Epi nou vin reyini tout grenn mango yo la. Epi lè nou vin reyini tout grenn mango yo la, epi nou di bon, byenke nou poko jwenn sifizamman grenn mango nou bezwen yo, men kounye a si nou gen grenn sa yo, omwen nou ka kòmanse. Nou te toujou gen Israël ki se Tevel Belsedek, moun sa yo sòti ann Izrayèl. Yo fè plizyè bagay pou nou, yo te mete yon lekòl pwofesyonèl kote yo te konn fè plonbri, e seramik, yo te fè kou anglè, kou fransè, elatriye. Men se konsa yo te regwoupe yon ekip volontè. Moun sa yo te konn travay volontè, men nou potko genyen ni agrikilti, nou potko genyen ni sant kominotè. Epi se konsa lè yo kòmanse travay avèk volontè yo, epi nou menm lè sa vin gen JPG, nou wè li t ap pi fyab si nou ta genyen yon sant kominotè. E nou mande yo pou yo ta konstwi yon sant kominotè pou nou, e konsa n ap kapab fòme plis jèn anndan Geren. JPG fonde ofisyèlman se 13 janvye 2011, se 1 an aprè trajedi a. Geren, kòm se yon ti kominote, li gen tout pwoblèm ke tout lòt kominote nan peyi a genyen. Geren pa gen okenn estrikti ki fòme, ki kapab vreman defann enterè popilasyon an. Geren pa vreman genyen de sèvis de baz, eksetera. Men nou menm antanke jèn, nou konsyan de pwoblèm nan. Nou di, waw, nou pa ka viv nan yon lokalite ki nan eta sa. Fòk nou gen yon bagay nou fè. Nou kwè ke se pa edikasyon tout nasyon kapab elve. Se pa fòmasyon teknik e pwofesyonèl tout moun kapab reyisi gen yon endepandans. Nou di si nou te kapab fè kominote a benefisye de yon sant de fòmasyon, se ta pi gwo byen nou te ka fè pou lokalite a. Mwen m vle pwofite de opòtinite sa pou m lanse yon mesaj a la jenès ki pa lòt bagay ke enplike yo. Soyez audacieux, mete odas nou deyò. La chance passe, sezi l! Di m ap ban m fè wout la avè w. E avèk odas w ap kenbe l. Sinon, n ap toujou menm kote a. E Jèn Pwogresis de genyen se sa. Nou vle fòme yon lòt jenerasyon de jèn. Paske nou kwè menm jan anpil lòt jèn nan peyi a, jenerasyon pa nou an pa dwe pase pou Ayiti pa chanje. Bon, se kòman ou menm ou kapab kontribye, sitou avèk dè jèn oranje, Nou kapab pataje eksperyans nou avè yo. Paske nou kwè ke se nan pataj deksperyans lan, plis enfòmasyon posib ka bay. Chak teren yo gen reyalite pa yo. Moun Zoranje konnen reyalite ki pwòp a lakay yo. E ke nan pataj deksperyans lan, moun Zoranje kapab pran eksperyans nou yo, anmagazine avèk reyalite yo yo ap viv la, epi yo fè travay pa yo a pi byen, e reyisi ateri sou sa ke vrèman yo vle reyalize a. Menm jan avèk pwojè de fèm nan e sant lan, 3 sinis nan, m swete w bon reyisit. Mèsi anpil. E jan nou di w la, nou prè pou nou pataje eksperyans yo avèk Zoranje. Nenpòt lè nou disponib pou sa. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi.